Mwen menm, mwen mete ni komisyon an, ni Gédéon, ni Disèl, tout moun an defi. Èske tout tan Anèl t ap fè lapli e le beau temps, tout tan Anèl te Vilaj de Dye? Vilaj de Dye. Èske moun gwo syans te, m pa t janm sispèk, m pa t janm on moun, moun te konn panse ki te konn pale Anèl. Men sepandan, fò tout sosyete a konprann byen. Poukisa? An nou tout poze tèt nou kesyon. An nou pa wè politik, an nou pa wè kòmsi n ta di w konviksyon m, an nou pa wè sa m panse, nan sa m kwè, an nou wè moun, an nou wè antanke imen, kounye a, an nou tout Ayisyen, tout moun k ap poze, tout moun k ap koute la, kounye a, an n poze tèt nou kesyon, misye retounen vini lakay li, li retounen vil Machan, misye debake ak tout sa l gen, li debake vil Machan, e yo pa arete l, sa l gen an pi rèd ke sa l ale a, oke, jodi a pandan m ap pale avè w la, an nou tout poze tèt nou kesyon, bon, poukisa kounye a misye oblije pa la, misye? M panse ke si nou tout nou se Ayisyen, si nou tout nou fè klè, si nou pa ipokrit, si nou tout nou onèt avèk tèt nou, si nou kwè nan kilti nou, si nou kwè nan abitid nou, sa ki fè nou egziste antanke pèp, antanke moun, sa nou genyen, nou youn konnen, chak maye rat, chak maye rat, rat konnen bak maye rete la, m si ke nou tout konprann sa m di a. Non, men, si nou vle konprann. Ok, gen vle konprann, gen pa ka konprann, e gen, e fò fè nou konprann. Donk sa vle di ke nan mache Desalin, ou gen fanmi. Men nou al pale Anèl. Kòmsi, ki, ann di, m pa ka di, men non, kisa ki fè kontak sa? Kòman kontak ou menm te rive etabli ak Anèl? Ou te konnen Anèl se yon chèf bandi, tout moun konnen w se yon senatè de la Repiblik, nou sou de liy ki dyametralman opoze. Kisa ki vin fè senatè Garcia ap pale a Anèl kon chèf bandi? Avan tout enplikasyon pa la swit, yo pral di. Pale a, sa l di. Nou sou de liy, ann di nou ta di nou paralèl, men ou vin gon lòt kote nou rankontre, nou vin nan kote Machan Desalin. Kounye a nou vin kote Machan Desalin. Enterè, enterè Machan Desalin. Sètadi ke mwen menm, pa bliye ke Anèl, ann di konsa ke tout moun ap di ke lapolis t ap chache Anèl. Pou mwen, kòm nèg ki abite, kòm nèg Machan, pou mwen lapolis pa t ap chache Anèl. Paske mwen Machan, Anèl pa t janm nan kache. Paske tout moun te klè, li te di klè kote l te ye a. Sa vle di ke lè l antre nan bouk la, tout moun antre nan bouk la, misye fè aktivite sosyal, li fè tout bagay. Men mwen menm, si mwen menm kòm senatè, ok, mwen nan bouk la, mwen la, mwen gen enterè, mwen gen enterè la, nan komin nan, pwoteje, pwoteje fason ke m ka pwoteje, m pa gen fòs, m pa lapolis, m pa ka pran responsabilite lapolis, m pa ka pran responsabilite lajistis, m pa ka arete. Men sepandan, m ka pale, m ka pale avèk kenpòt ki moun ki anndan sosyete an, nenpòt ki moun ki nan kominote m. Nan kominote m, kèlkeswa sa moun nan fè, sa k fè m senatè, sa k fè m depite, paske m pale a moun. Se pale m pale a moun ki fè moun konprann mwen, ki fè gon kominyon ki egziste avèk mwen, avèk moun Latibonit. Sa vle di ke pale, m ka toujou pale avè w, pou m fè w konprann kote w ap fè a, kote w ap fè a, e pa la l ye. Donk se modèl konvèsasyon sa w konn gen Anèl? Modèl konvèsasyon m konn gen Anèl, se modèl konvèsasyon e Anèl, fò m di tout moun, m ap di sa klè. E premye sa misye kòmanse pale avè m, se an desanm. Lè misye kòmanse pale avè m, misye di m ke li rive nan pòs li an desanm, fò l fè asenisman, fò l fè de bagay, kisa m ka fè? E se konsa misye kòmanse l. Kisa m ka fè? Li bezwen bwèt, li bezwen pèl. Fas a fas, nan telefòn, nou rankontre? Non, nan telefòn, fas a fas, jamè. M poko janm rankontre Anèl dan lavi m, m poko janm wè Anèl. Men lè l konn pale avè w, l konn fè w menas, kisa ki fè kòmsi sa rete? Èske w pa pè? Kisa ki. Fò gon bagay, gade, si misye, pa egzanp, yon moun ka rele m la, m ka jis deside pa reponn, m ka deside, kisa k pral fè kòmsi, e paske l bandi a, e paske w wè ou enpwisan, ou konnen l gen zam, sa k pase? Gen plizyè bagay. Fè, pa bliye ke mwen menm, nan tout pase m, nan abitid mwen, antank atis, mwen fè atis pou lapè, tout moun konn sa ki pase m avèk Wyclef Jean, Wi, m te la, m te la lè sa. Bagdad. Sa vle di ke lè m ap rantre kote nèg gen anpil zam, m toujou pran plezi nan sa menm, paske m konn wè tèt mwen, m konn wè tèt mwen, m konn ap gade m nan glas, m gade m wè kote m sòti, m di konsa ke m te ka menm kote a nèg sa yo, paske m sòti menm kote avèk yo. E di menm pwoblèm yo gen an m konnen l tou. Pa bliye mwen m sòti nan yon bak pen, m sòti nan yon fanm k ap vann zoranj, m sòti nan yon fanm ki va se k ap vann kasav anba. Se nan se la m sòti, se nan yon bak pen m sòti. Sa vle di ke m wè tou m te ka nan plas yo. Men petèt karaktè m, karaktè m oubyen fason m konprann misyon pa m te pèmèt ke m pran yon lòt direksyon. E m toujou la pou m te ka toujou pale avèk yo. Se sa ki fè ke se pa jodi a m vin ap pale Anèl. Se pa Anèl pa premye bandi k ap chèche m pale. Ok, mwen m antre Bèlè, sa vle di ke m antre Bèlè, kèlkeswa Bas Kamewoun. Bas Kamewoun. Sa vle di ke, e m se youn nan nèg lè m fin fè Bas Kamewoun apre tout bagay fini, m se nèg ki te enplike pou m te fè Gran Blak. Pou te fè Gran Blak, pou n te montre ke nan Bèlè, kòmsi nenpòt nèg Gran Blak k ap rele la, kapab di w rapò avèk Gran Blak. Rapò a bandi, se pa rapò ki deranje w. Se pa rapò ki deranje m. Talè, lè n te fè, lè Gran Blak. Se hors la loi. Se m ta pral di, non, men, alò, men se pa, mwen menm m pa, men antank atis, men m ka toujou jwe yon wòl. Men konnen w senatè. Men m ap vini. Konnen w lè w nan etik, ou nan moral. Ou konprann? Se etik, moral, sa pa gen ki ekri, se pa gen lalwa. Senatè, hey, senatè m rete Gracia Delva. Senatè a prale, men Gracia Delva ap rete. Misyon sa. Men se yon chans tou ke w ka rantre w al pale ak moun sa yo kanmenm, paske pa nenpòt moun ki ka al pale avè yo. Dezyèmman, m vin sou sa avè w. Dezyèmman, mwen m ap rantre Site Solèy, se pa premye fwa, avèk Amaral. Lemè la kapab di w, nèg ap pale jodi a de Garcia Delva k ap pale, mwen m pral di yon bagay la, se sa m ap toujou ka di l, nèg pral di mwen fè djòl. Mwen menm mwen antre m al jwe Site Solèy, mwen antre a 7 machin pa m, 7 machin ki nan pakin lakay mwen. Paske pa t gen moun ki te vle, pa t gen mizisyen ki te vle pran machin yo, pa t gen moun ki te vle mete yo. Lè se lè sa a, m ap pale 2006, 2007, mwen antre a tout machin mwen. E Lemè ki depite jodi a, depite Lemè, li ka rele al sèvi m temwen. Lè se kèlkeswa ti kou, non, depite. Sa vle di ke lè sa a, mwen ap antre eksplike nèg yo kòman sa ye. Lè di m te ka mete m nan plas yo tou. Anfèt, se tou sa. E lè m vin senatè, se vre, men m vin gen responsablite tou. Imajine w, Anèl retounen Machin Desalin, misye vin nan peyi l, li vin lakay li. Kote misye antre a, Komisarya fèmen. Tribinal la fèmen. Wi, lapolis abandone, l abandone, l abandone. Tout moun abandone. Men kiyès ki pral fè w konprann ke moun ou vini la yo, yo genlè pa konn peyi a, yo pa konn sistèm nan, yo ka petèt fè kadejak sou moun ki la yo? Kiyès ki ka fè w konprann ke, petèt fè w konprann ke la a kote w sòti an, gon fason ke pou w konprann li. E zòn nan se yon zòn pezib, nou se yon zòn ki gon istwa ki kapab gen touris k ap antre ladan l, gon fason pou fonksyone ladan l ki ap. Men m ka toujou kapab jwe wòl sa. E mwen menm, m mete tout moun an defi, di m pa ka leve yon maten pou m bandi. E tout moun konprann kòman nèg bandi. Men tout bandi yo konnen yo. E tout nèg Ayiti konn tout nèg. Nèg ki bandi yo konnen mwen si m te bandi nan fason yo di l lan, nan jan l ye a, e pa jodi a m t ap bandi. Ok. Gracia, ann fèmen chapit sa a. M ap sèlman souliye tou ke prezidan René Préval resevwa 2 nèg sa yo nan Palè Nasyonal. Tout tan. E se pa, se, ou raple w sa? Amaral, non, se pa, e pa kesyon movèz pratik, non. Non, si sa w fè a se pou byen. E gon bagay anbasadè ameriken an di dènyèman, tande, tande, Don Kato, Don Kato, e Don Kato li menm ki te pratikman chèf bagay sa. Donk sa vle di ke gon pakèt moun, kòmsi, se pa move bagay. Non, tann mwen yon segonn. E, pa egzanp, lè prezidan René Préval fè mouvman an, se lapè l ap chèche. Yon moun ki pa kritike l, ke l te envite nèg yo chita avè yo Palè Nasyonal, nèg yo chita, aprè sa, li vin chita pale avè, di nèg yo mete ba lèzam, aprè l fin pale, l fin bay nèg yo tout posibilite, kòmsi pou, ou konprann, lòt kote pou yo wè, pou yo gade, pou yo, ki kote, lòt direksyon pou yo fè. Epi aprè sa, men, gon moman vre, te vin gon, te vin gon yon sòt de akalmi, kote bagay yo te oblije tanporize, e lè sa, kòmsi, efektivman, gen dè aksyon ki te poze. Men, pa egzanp, Lè ke n ap pale de, pa egzanp, lè n te ale, Wyclef Jean te vini isit. E nan epòk sa a, Wyclef Jean ale nan Site Solèy. Men gon bann nèg sa yo ki wè Wyclef Jean kòm yon egzanp, kòm y ap chèche, kòmsi se yon moun kapab enspire yo. Se pa, kounye a, sa depan de ki sa w ap di moun nan. Si w ap di moun nan, w ap ankouraje l pou l fè krim. Oubyen w ap lè sa kòmsi se yon lòt bagay. Men si w ap eseye enspire moun nan pou w di l, monchè, gon lòt bagay nou ka fè la. E sa a pa bon. Bon, e pa sa komisyon yo mete la, e pa sa l ap fè? Komisyon sa bandi sèlman. Tande non, gon komisyon yo mete la, aktyèlman la. Kòman yo rele komisyon sa? CNDDR. CNDDR la. Men se ak bandi sèlman l ap pale wi. Li pa pale ak lòt moun. E pa avè m avè w l ap pale non. Nan palè. Non, nan tout kote, se ak bandi sèlman l ap pale. Poukisa? L ap eseye konvenk yo pou yo fè yon lòt bagay, men se mete ba lèzam. Monchè, ann eseye kreye yon lòt altènativ. Men se sa l ye. Ann vini nan rapò. Ann antre nan rapò a. Rapò a. Bon, se vre, rapò a pa yon òdonans de yon jij denstriksyon, se yon rapò de polis ki sou yon ka de kidnaping, epi yo di, yo etabli responsabilite. Senatè Gracia, kòman non w fè rive pou yo ta menm gen lide ankete sou ou nan yon dosye kidnaping? Ki rapò te gen a moun sa yo ki vin fè jodi a moun al pote plent dcpj epi pou mete non ki fè senatè Senatus, senatè Youri, di ou te enplike a 98 pousan nan yon ak de kidnaping. Ok. Se yon bagay ki byen moute. Se yon bagay ki byen moute, nèg yo eseye fè yon kostim, men nèg yo bliye kòmsi m ta di w ke mwen menm m gon jan si vès ap met sou mwen, m gon kote m achte vès pa m. Gon jan m fonksyone, gon jan pou byen chita rad sou mwen. Li pa chita nenpòt jan sou mwen. Ok? E si w gade rapò a, nou menm ki gen pi bon zye pase m nan rapò a, nou konn plis virgil pi prè, n ap wè, Nenpòt kot, ki koz ki fè m nan rapò a, se paske Senatus te di m ke m konn pale Anèl. Pwen ba. E sa k fè m nan rapò a. E yo site, yo site nan rapò a. W ap wè, w ap wè ke si non m nan rapò a, se Senatus ki mete m nan rapò a. Se komisyon jistis la ki mete m nan rapò a. Si w ap byen gade rapò la. Kounye a la, sa se klè, se sa k fè m nan rapò a, peryòd. Se komisyon jistis la. Si w byen li rapò la, se sa li ye. Sa, sa se. Paske, ban m fè, paske m konnen m li rapò a tou. Alò, nan rapò a, anketè a souliye, l di, selon senatè Senatus ki te di ke tèl tèl bagay, etsetera, etsetera. Bon. Ok. Se, anfèt, se sa. Si, sitwa, men, wi, se vre, m, nan 14, m pa t la, m antre nan 14 mas. Ayiti. 14, 15, 16, epòk Sen Jozèf. Epòk Sen Jozèf, e bon, ki pral, ou pral, ki pral, ki pral dwòl, ki se nan zòn pi gwo fèt, ki gen pi gwo fèt chanpèt, m ta di ki gen nan seksyon, ki gen Machan Desalin, e ki se Sen Jozèf. E M antre le 16, e le 16, jan w wè nan rapò la, jan madam nan di an, pandan m ap antre, m t ap tande non yè, se pa lakay mwen, se lakay li. Ok? E lè m rive, m ap antre, epi m wè vant mare, tout moun men nan tèt, aprè la mwen. Epi yo di m y ap chache m depi 2 jou. Depi 2 jou y ap chache m, m di bon, mwen pa t la, ki pwoblèm? Madam nan di m bon, yo kidnape mari l, e gen pwoblèm, lajan, pwoblèm, y ap tiye mari l, men ou konnen mari a pa la, e se kontab lan k ap eseye travay pou sa ka fèt, kisa m ka fè? M di a, mwen menm m pa anfòm la, bon, m ap eseye fè de twa kout fil. Avan w sou pwen sa, on moun vwazin ou vin kote w, li di yo kidnape mari l, frè l, on pwòch li. Poukisa reflèks sa, se negosye? Dabò, nou pa t, ou menm kòm senatè, ki te ka gen yon lyen dirèk avèk direktè lapolis, ki ka gen yon lyen dirèk nan dcpj, pa rapò paske w senatè. Poukisa nou pa t fè demach sa a, ale nan lapolis? Paske la, se li ki vin tcheke w, yo menm yo te gentan pran desizyon pou yo bay kòb la, paske moun yo mande yo kòb. Li vin kote w, se kòb la nou, yo dakò pou bay, yo menm yo vin mande w kòb. Men ou pa t ka konseye yo, di yo poukisa nou pa al nan lapolis? Sa, ok, m dakò avè w, men pa bliye, pa bliye mwen, y ap chache m pandan 2 jou. An di chèf polis nan tou prè yo. Wi, chèf polis la vwazen w, li vwazen li vwazen yo. Kounye a, fò nou klè. Men pou ou te ka konseye chèf polis la tou. M pa t la, m pa t la. Men sa vle di ki konsèy yo mande m. Yo pa mande m pou m al nan kay chèf polis, pa al nan polis. Yo pale de y ap tiye mari yo, ke bezwen tande, yo bezwen, yo bezwen, yo pale de 200 000 dola, se premye sa yo pale avè m, se de lajan. E de lajan yo ke pale avè m. Oh. Non, epi tou, lè yo kidnape moun, moun nan toujou pa vle kouri al lapolis pou yo pa tiye moun nan. Moun nan, moun nan, lè moun nan pale avè m, moun nan pa vin pale avè m pou l pale m de lapolis, konseye l al nan lapolis. M pa t menm bezwen konseye pou l al lapolis, paske lapolis la tou prè l. Bon, chèf polis la tou prè l. L ap pase li wè tout polis devan l, epi l ap rantre lakay li depi 2 jou. Pou sa se mwen pou ta di, pou sa se mwen, tout moun sosyete a, tout moun vle mande. Alò, ou pa panse, ou pa panse yo di w sa, li di w sa paske yo konnen w gen rapò Anèl, epi yo konnen, èske w te gen pwoblèm nan men nèg Anèl yo? M pa konn anyen, m pa t la, jan m fè konnen, monchè, m pa konn bagay konsa. M pa konn bagay konsa, m ap eksplike istwa, m pa t la, m pa konnen. Lè misye, lè moun yo di m sa, m di yo bon m pa gen kòb, fè se m di yo sa k gen nan rapò a, sa nèg y ap di. Ke mwen m ap fè de twa kout fil pou m wè sa m ka jwenn. Men sepandan m ap eseye gade m èske m ka jwenn yon 1000 goud ki ka gen la m ka prete yo, epi m ap fè kèk kout fil. E se konsa sa rete. E madanm nan di m, yo di m yo wè m pale avèk wi, yo wè telefòn fè 30 segond jan l ye nan rapò nou genyen, se madanm nan ki ban m nimewo mari l. Se devan madanm nan. Ok, se pa sou telefòn bandi yo rele, ou rele sou telefòn mari madanm nan. Lè nèg yo di mari madanm nan, sa vle di ke pou di petèt nèg yo twonpe yo. Se la ke yo pale, se la madanm nan negosye avèk mari l, avèk moun yo ki kenbe madanm lan. Sa vle di nèg yo itilize e petèt telefòn, e telefòn mari a. E se madanm nan ki ban m nimewo l. Madanm nan ki ban m nimewo l. Donk ou rele mari, ou rele mari a sou telefòn pa w. Madanm nan. Men pandan mari a. Devan madanm nan. Nan men. Madanm nan. Paske madanm nan bezwen tande. Kisa w di? Madanm nan di fò l tande vwa mari l pou l tande. Moun yo pa menm di, yo di alo, alo, yo fèmen telefòn nan. Yo di alo, alo devan madanm nan. An mitan kay madanm nan. Yo di alo, alo, telefòn fèmen. Alò nou gen Guerrier Dieuseul ki rejwenn nou la, petèt li kapab. Alò, sa fèt ant 8 è e 9 è. Ant 8 è e 9 è, e se la tou, e madanm nan. E kout fil yo fèt a 8 è 27 e 8 è 39. Depozisyon sa, sa w ap di m nan la, ki nan rapò, se dam nan ki fè li nan dcpj? Non, dam nan pa fè okenn depozisyon sou mwen. Dam nan pa fè okenn plent sou mwen, li jis ap eksplike, moun yo al eksplike ke, bon, yo kidnape mari yo, misye te gen zam li, li pèdi. Epi y ap poze yo kesyon, men pa gen moun ki t al fè plent pou mwen, pa gen moun ki t al pote okenn plent pou mwen. Senatè, ki lè w konnen se gwoup nèg Anèl yo ki kidnape mesye a? M konn sa le 17, lè mesye a tounen. Lè mesye a tounen nan 17, epi mesye a di m. Kòman w fè konn sa? Paske mesye a di m se machann te. Pandan m ap rantre ankò, chans pou mwen, mwen gen yon ka tande. M ap parèt nan 17, e mesye a di m mèsi anpil, mesye yo te kidnape a. Mesye a di m mèsi anpil paske m te ede moun yo, men pou yon ti tan. Non, se pa pran anpil tan pou m ap remèt ou kòb la. Èske moun yo te, ou panse moun yo te gen dout sou ou? Lè sa misye di m, se machann te pòs pou yo. Sa vle di ou pa konnen si se nèg Anèl yo, nan moman ou pa gen okenn apèl ki te pase ant ou menm avèk Anèl? Yo pa t ap ban m chans sa a nan rapò a. Si m te gen, yo pa t ap ban m chans sa a. Gen chans yo pa t ap ban m. Si n ap gade rapò a byen, si rapò a gentan pran lari konsa, pou m gentan tout lari konsa, pou a 98 pousan ke m kidnapè, jodi a, pou komisyon jistis la, pou jodi a, pou senatè Youri Latortue, pou Gédéon, sa vle di ke pou senatè Zokiki. Ou konprann? Bon, kounye a, senatè krèy, pa Zokiki, pa di pa nan lafanm. Tande, tande. Sa di nan peryòd sa. Ou pa ka lage konsa, non, senatè, m pa lage, m gen jou m ap lage. Ok? Ban m retounen, ban m retounen sou sa. Kounye a la, yo pa t ap ban m chans sa, si yo te jwenn mwen ke m te pale a misye nan moman, nan moman, si yo te jwenn mwen m t ap pale a misye nan moman, m t ap rele, m t ap, yo pa t ap ban m chans sa. Ok, apèl ki fèt yo, Guerrier, si w pèmèt, apèl ki fèt yo, se apèl ou menm. Moun yo bezwen konfime si Maria an vi sou telefòn ou. Dam nan, ou pa t gen nimewo Maria avan. Non, m pa t gen nimewo Maria avan. Dam nan ba w, dam nan ba w telefòn Maria ou rele, epi depi 16 an, 30 segonn, depi 16 an, depi 16 an, gen yon jij ki sou dosye an. Se dosye Garcia Delva li ye. Paske mwen fò m jwenn reparasyon. Paske jodi a mwen menm si m koupab, mwen fò m peye. Mwen pare pou m peye, paske m abitye peye deja. E moun ki konnen m fanatik mwen wè kòman m peye. M gen 16 an sou beton an, m kenbe djaz mwen pandan m ap peye sa m fè, men m p ap peye sa m pa fè. E sa m fè yo, tout moun konnen m fè yo, e m peye, e lè m peye m chante yo, m di sa m fè yo, m konnen sa m fè yo. E m pare pou yo tou, m te toujou pare. Avan ou te konn vwazen an, ou te konn aktivite l, ki rapò n te genyen? Bonswa, depi 16 an, bonjou. Ou ret nan zòn nan, ou ret nan zòn nan depi konbyen tan? Depi 16 an. E moun yo depi konbyen tan ou ret nan zòn nan? M vin jwenn yo nan zòn nan. Sa vle di, e se telefòn mwen, se premye fwa ke l rele nimewo pa m nan, m gen nimewo pa m depi 10 an mwen menm, depi 10 an ke m gen nimewo pa m nan, se premye fwa ke nimewo pa m nan, nan 30 segond ke l pale avèk telefòn mesye a. Sa a se Pierre Espérance, nèg sa yo konprann. E, ban m presize yon lòt bagay, e, alò fò m di w, mesye a, Michel, Nil Michel, li konfime efektivman lè yo te rele l la se te pou l te bay siy de vi a. Li konfime sa nan rapò DCPJ a. DCPJ a li menm li di l. Mesye a di l. Li di l, li di l. Ke mesye a li menm di, lè yo te rele l la pandan 30 segond lan rapidman, se te just pou yo te konfime e li la. Li la. Ok. Kòm ou konn pale Anèl, ou konn pale, ou di ou ba l konsèy pou yo ta pran lòt oryantasyon e li nan zòn ou, ou pa ta ka fè bosal avè l, lapolis pa ka al pran l, e pa ou menm kòm senatè ki te ka al pran l. Aprè kidnaping nan, lè mesye a di w li soti, misye te machan. Ou pa di Anèl monchè nou kidnape yon vwazen m wi. Ou pa di monchè pa gen parèy konsa menm ki pale nou pa pale. Bon, men jan Soner m renmen l. Men se pa sa l ye. Di m pa gen tout amitye sa yo, tout pale sa avèk Anèl. Sa vle di se pa pale tout pale sa yo. La, pale avè l lè m di m konn pale paske m paske mwen m tòf. Se paske mwen menm m pa nan manti a tèt mwen. Lè m.